Lè w fin fè lalo a, fò l gon ti gou glise. Si w wè sa, li pa lalo. Paske se sa k fè lalo a, li diferan de tout lòt fèy. Fò l glise nan gòj ou desann floup. Pou n rantre nan resèt nou an mes amours la mwen gen lalo m nan ke Benzèn li menm li t ap netwaye pou mwen pou l retire yo nan branch yo epi netwaye yo lave yo. Kounye an kisa m gen la pou resèt mwen an m ap montre nou yon pati ladan yo, mwen gen kawòt, mwen gen zonyon, mwen gen pwavon, mwen gen lalo m nan, mwen gen sa se vyann bèf, vyann kochon epi mwen gen lwil doliv. Kòman ke m te netwaye vyann mwen yo? La vyann mwen an te tou pwòp, donk nan makèt isi lè w achte vyann, vyann nan e kòmsi yo tou netwaye l pou ou. Mwen jis prije sitwon, mwen byen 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 pase sitwon ladan l, ebyen pou m kapab ale lave l. Al rense l alò. Donk aprè ke mwen fin byen prije sitwon ladan l, byen pase l nan tout kò l, nan tout manm li, ebyen kounye a kisa m pral fè mes amours jan ke mwen te anonse nou, mwen pral rense vyann mwen an, ebyen pou m kapab pase ansanm avèk Kwison. Aprè m fin rinse vyann mwen an la, m te gen yon dlo nan dife a ki genyen ladan ni pye pwawo, ki gen pèsi ten, ki genyen jenjanb, ki genyen sitwon ladan l. Mwen mete li ladan l epi mwen byen melanje yo. Aprè kèlke minit, mwen retire yo. Epi la kounye a pou asezonman m lan, la mwen genyen nan yon kastwòl, mwen ajoute epis Widoo te prepare an. Aprè ke m fin ajoute epis lan, mwen mete ji sitwon. Mwen te gen ji sitwon m te deja prije. Mwen ajoute ladan l epi mwen mete moutarde. Mwen ap ajoute ladan li mes amours, sa se safran. Mwen mete sèl, mwen mete paprika. M ap mete poud jenjanm ansanm avèk pwav. Donk li depan de ou menm de ki epis ou konn abitye itilize, ou kapab itilize epis ke ou vle. Donk gen anpil moun ki toujou ap mande m epa m pa mete magi nan preparasyon m ap fè. Donk li rare pou m mete magi, pafwa m pa itilize l menm menm paske li pa bon pou sante w. La mwen ajoute lay epi kounye an mwen kòmanse mete vyann mwen an. Aprè ke mwen fin met vyann mwen an, m ap byen melanje yo ansanm epi aprè yon trantèn minit repoze, kounye an mwen pral mete l bouyi. Dakò mes amours? Donk nou pral wè kote vyann mwen an li menm, li gentan, m kapab di kwit. La mwen mete pwa, piman sa pa pike m, mwen pike jiwòf ladan l, mwen mete yon piman pike epi mwen mete pèsi avèk ten ladan l, epi aprè ke l repoze pandan 30 minit, mwen mete l nan dife. Ebyen mes amours, vwala sa se vyann mwen ki gentan bouyi li kwit. Mwen jis retire piman pike a epi mwen retire ten an avèk pèsi a ladan li. Ok ti nounous mwen yo. Ok mes amours, kounye a nan yon chodyè mwen ajoute lwil doliv epi mwen mete engredyan m yo ki se pwavwon ki te gen wouj, vè, jòn epi mwen mete zonyon epi mwen ajoute vyann mwen yo ki se vyann kochon avèk vyann bèf. Epi mwen byen melanje yo ansanm, aprè ke m fin melanje yo kounye a kisa m pral fè? Mwen ajoute lalo m nan ladan l. Ok, mwen ajoute lalo m nan ladan l. Ebyen mes amours, donk nou wè chodyè m nan li menm li pa twò gwo, lalo a te yon bon ti kou. Kounye a nan dlo ke vyann mwen an t ap bouyi an, kisa m fè? Mwen ajoute yon lòt ti dlo sou li, mwen vide l sou li. Li anviwon 3 tas, tas gradye yo, li anviwon 3 tas. Kounye a mwen byen peze l epi mwen pral kouvri l pou m kapab kite l kwit. N ap wè m pa ajoute anyen ladan l. Epi mwen nèk sèlman mete l. Kounye a, aprè lalo m nan fin kwit la, m ap separe lalo m nan epi vyann mwen. Si nou wè sou kote chodyè a boule, se pa lalo a ki boule, men se dife an ki monte bò lalo a. Kounye a, mwen pran yon lòt kastwòl, mwen ajoute lwil doliv ladan l. Aprè ke m fin ajoute lwil doliv, mwen mete yon ti epis. Epis ke m te prepare, epis blende. Donk mwen ap byen remye yo nan chodyè a, yon fason pou epis mwen an kapab kwit pou l byen jòn, ok. Ok mes amours, kounye an kisa m fè? Dè ke epis mwen an prè, mwen vide vyann mwen an nan chodyè a. Aprè ke m fin vide vyann mwen, kounye an mwen ajoute la kawòt, mwen ajoute yon lòt ti pwavwon ki gen 3 koulè, epi mwen mete zonyon. Epi m ap byen byen melanje yo ansanm, aprè ke m fin byen melanje yo, m ap ajoute yon ti dlo ladan l tou piti, epi aprè ke m fin ajoute dlo a, m ap kite li bouyi anviwon 3 a 4 minit pou kawòt la kapab kwit ladan l, ok. Ok. M ap kite l pou l kapab bouyi, ebyen pou kawòt mwen an kapab kwit ladan li. Vyann mwen, mwen te met bouyi a, mwen pa kite l bouyi anpil. Mwen pa t kite l bouyi anpil, e plis mwen vin mete l anba lalo a, li fin kuit nèt avèk lalo a. Vwala mes amours, n ap gade la, kawòt mwen an kuit. Kounye an, mwen pral ajoute lalo m nan ladan li, ok? N ap gade la, nou wè li byen bèl. Li pa sèlman bèl, li gen odè k ap degaje. Mes amours, anfen. M pa moun Latibonit, sèt, men m tèlman renmen lalo, domaj isi a m pa jwenn lalo fasil. Lè m wè l, m p ap ba w manti, se ava m fè sou li paske m tèlman, tèlman renmen lalo. Kounye a, mwen pran lalo m lan, mwen te pile li yon ti jan, kraze l pou l ka vin pi fen. Epi kounye a, mwen ap byen melanje l ansanm avèk sa ak melanj ke m te gen nan chodyè an ki se vyann nan, kawòt, pwavwon ansanm avèk zonyon m nan. M ap byen, byen, byen melanje yo ansanm, byen melanje yo ansanm. N ap wè kòman m ap byen melanje yo yon fason pou li kapab pran tout lòt engredyan yo, pou youn pa rete agoch, youn pa rete adwat, men pou tout melanje ansanm. N ap remake ke m pa mete anyen ladan l. Mwen pral sèlman ajoute yon ti piman pike avèk piman, yon lòt piman ki pa pike ladan l. Pou ki rezon m pa ajoute anyen? Paske mwen goute l, tout bagay oke ladan l. Vyann mwen an te deja gen sèl, epi m te itilize dlo vyann nan ke m mete ladan l. Si toutfwa ou itilize lòt dlo, w ap bezwen pou ajoute lòt ti engredyan ladan l. Men pa m nan pa t manke anyen, ebyen mwen te jis kite l konsa. Ebyen mes amours, lalo m nan li gentan prè pou l kapab degiste l, santi bon li tèlman. Nou genyen Kesnel la ki vini vòlè manje m nan pou l di se li fè l. Jodi a, m prepare yon ti lalo. Byen chèlbè, byen gou. Kounya m ap goute l pou ka wè kòman l ye. Sa, se pa lalo moun Latibonit ka prepare non. Nou gon mòn n ap pran pòz, se nou k konn prepare lalo, pa se tout moun. Kesnel, kiyès ki fè lalo a? Kiyès ki fè manje a? Pa fè m boule non. Lè w fin fè lalo a, fò l gon ti gou glise. Si w wè sa, li pa lalo. Wi. Paske se sa k fè lalo a. Li diferan de tout lòt fèy. Fò l glise nan gòj ou desann floup. San w pa fè efò. Ou wè? Li santi bon. Epi l gou. Sa m renmen avè w, e lè w nèk parèt, ou ateri, si w konn se yon avyon. Wè, ti dekò. Kiyès ki fè l? Non, sa yo k fè l. Sèl lalo a m fè. Ki lè w te kuit li? Ki lè w kuit lalo sa? E pa kounye a m fèk sot nan travay. Yè swa, benzèn te netwaye l, mwen m kuit li. Ou menm sèl diri w fè. Lalo sa te rive posib pou l fèt gras avèk benzèn ki te netwaye l, ansanm avèk Joram ki te fè m jwenn lalo a. Sa m te di a pa t bon? Widoo ki te kuit li, epi PDG Kesnel ki ap voye kiyè. Non, se pou tou te limen dife a anba. Te limen dife. Bon, ou pa t la Kesnel, sa vle di e ou menm ki te fè manje a. M pa renmen lè w fè sa non.